a Chapèl Wòch Rivanj. Mèsi a Chapèl. Alphonse de Ligory de Ofou, frè Eloi, Fatal, ou la avèk tout de pyès wa, ke vwazinay se fanmi, ou se pitit lakay, se pa jodi a n ap kolabore. Kay sa se kay Elwa, se legliz Elwa, pa gen moun ki ka ofri Elwa bagay bò isi a. Kote bagay la ye, ki kite nan kizin Elwa Daksè sa pou l al pran l, paske nou te nou kolabore depi lontan. Se m raple nan kiwo, men m repwoche Elwa ki kraze kiwo sa a ofou. Kote te gen de maryaj nan chak pòs sa a, koray Ofou ay mennen youn pou nou, epi nou menm n ay mennen youn. Chen an gen 4 pye men se yon chemen l fè. Frè Elwa, w ap pa di chode sou kraze kiwo a ofou. Elwa, angaje lòt moun pou n remete kiwo a ofou, Elwa. Nou di mèsi a tout lòt legliz frè separe nou yo. Spesyalman nou di frè Oris mèsi. Menm si l pa la nan mitan nou men nou konn Oris pap pa la. Depi l pa ta la fò n al wè l pita. Mèsi anpil frè Orius. N ap mete men nou ansanm pou n bat yon gwo bravo. Mèsi a tout lòt legliz pwotestan yo, frè separe nou yo ki nan kominote a, Legliz Dedye Kadicha, Legliz Dedye dirije pa frè Zayèl, Legliz Dedye dirije pa Sentira Jewòm, sa li gen yon lòt mèsi espesifik, paske se gras a li ki prete nou enstriman ki fè nou kapab gen aksè sa a pou animasyon an pi konfòtab. Frè Tira, legliz dedye sa a, nou di w kenbe fèm, pa lage. E se sa mwen t ap di avèk frè Tira, si nou ta gen yon gwo motè bò isi a, pou ta kapab alimante nou nan nivo elektrisite, sèlman te bezwen yon fil pou vin adapte bò isi a, vin met gaz nan dèlko nan dèlko a, aprè sa, fè sèvis an nou anwo a. Se konsa tou m di pou tou lòt de legliz yo, ni kot Zayèl, ni lòt bò a, men malerezman, mwen gen bèl lide sa a, nou pi mal. Nou te gon grenn 18 yon grenn yon leman 18, eben gon asayan ki antre la ki pran l. Brat la se vre li pou nou, men leman pa pou nou. Bon, nou te gon tèt aparèy, li gate. Nou te gon kibòd, li gate. Donk, se sèl de gita nou genyen, men ou pa ka jwe gita a si l pa akonpanye avèk lòt enstriman yo. Men, pito nou lèd, nou la. Kòm se nan moman konstriksyon nou ye, nou pa ka nan nivo enstriman. Fò n toujou chèche prete. Donk, tou di mèsi a tout kizinyè yo k ap pran chalè depi mèkredi jiska jodi a, nou di yo mèsi. Nou di mèsi tou a tout sila yo ki te kontribye pou ale nan mache. Nou di mèsi tou a tout sila yo ki te mete yon ti bout netwayaj nan anviwònman nan kominote a, nou di nou tout mèsi. Mèsi Patrick Gilles, san ou menm ki pou ta achte gaz, nou pa t ap janm jwenn gaz pou n te mete nan dèlko a. Mèsi. Celius Petit Homme, mèsi. Fason te kolabore, si te gen kèk ti grenn bagay nou te gen bezwen pou te fè yo monte bò isi a. Mèsi anpil pou sa, pou devouman w. N ap priye Bondye pou minèt sa a rete kenbe. Non sèlman pou chapèl la, pou li rete kenbe tou pou pawas la. Frè Dyekifè, nou di w mèsi. Non sèlman mèsi pou patisipasyon w tou. mèsi pou sèvis minèt la tou. Li la tou pou pawas la. Men gen de lòt de minèt ankò, nou pral konekte yo pou gen kat minèt sa yo, pou n pa gen de sèlman, pou kat minèt sa yo kapab nan sèvis chapèl sa, pi nan sèvis pawas la. Nou di mèsi pou tout sila yo ki te kontribye, ki te lonje lanmen, ki te ede nou pou nou reyalize fèt sa, espesyalman Celissa Chérubin, Louisance Pierre Élix. Men pandan m ap di Louisance Pierre Élix, menm si l pa ta lonje men as 10 dola, fò n te toujou di l mèsi. Men li an konble podyab nan fanmiy lan. Gen yon moun koulye a, yon matant li k ap glase nan mòg. Epi gen si gen 2 ki ospitalize a lopital Lapri dè palmis. Bon, yon moun konsa li chaje avèk pwoblèm nan fanmi sitou. Nou di mèsi a Maxo Sen Jera, mèsi a Tereziane Telisma, nou di tou mèsi a Nana e Telisma, mèsi anpil. Mèsi a tout lòt moun yo ki te pote ofrann nan posesyon depi soti nan 3 jou tridyòm ki te kòmanse lendi 11 pou te fèmen mèkredi ki te 13. Mèsi anpil pou kouraj nou. M pa t panse sa. Humm. Mèsi pou grann koral sa jodi a ki pote ofrann e se la dènye ofrann mèsi anpil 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 ke Bondye va beni nou. Nou di alawonnbadè. Nou di oh oh men l ekri la a mesye. Genlè nan pale pa gade sou papye. Mèsi mizisyen yo. Nou merite yon mèsi san parèy. M pa t janm kwè sa pou nou pou devouman nou ak detèminasyon nou. Nan mèkredi, nou desann. Nou menm di nou te sot travay, m pa konnen, men bèf nou pa lonje. Men nou pa t twò konnen, sanble sa te chape nou, te piti sa k te chre. Ke nou pa t panse si nou t ap gen lamès nan premye kominyon yè pou n te vin jwe, nou monte. Menm mwen ki mwen lè m al frape pòt, nou gentan ale. Nou t la menm nou tounen. Mesye, mèsi anpil. Mèsi. An nou mete men ansanm pou nou bat yon gwo bravo. Donk, mwen di ankò mèsi, dènye mèsi, se pou madam Nelfroy Alexandre. Bon, li menm li se bra dwat mwen. Lè m panche, se sou li mwen apiye. Bon, mèsi sa a pa gen pri. Se yon mèsi ki san parèy. Mèsi a madam Magloire Jérôme. Mèsi a Denise Saint Gérard. Mèsi a tout lòt manm komite chapèl sa a ki kolabore. Men konn gen pafwa gen ti neglijans. Anpil fwa, nou pa rive nan reyinyon nan menm lè. Nou fè kèk lòt soufri. Pran men nou pou nou pa fè lòt soufri, pou n vin alè e atan nan reyinyon yo. Mèsi anpil. An nou bat yon dènye e gwo bravo.